avèk Lifèt Nelson, chak samdi depi l fè 8 è nan aswè, branche emisyon Enfo Plis sou radyo Ann Pale Atis. Avèk Lifèt Nelson, se yon lòt bagay. Nou la pou n ede w pwoteje. Donk se mwen k ap fè tout. Donk, yon jèn konsa, m pa wè li souvan ap pwomote tèt li. Si w pa pwomote tèt ou, e sa k fè youn nan bagay papa, m pran nan pyèj lan, e men m ap toujou pran nan pyèj la, ou konn sa k fè m ap toujou pran nan pyèj lan? Paske depi atis lan li valorize travay m ap fè a, mwen menm tou m s on fou pou travay l ap fè. M ka fè toutan ap pale de Defles OG san ke Defles OG pa peye yon pwomosyon anndan studio a non. Ou konn kòman sa? Defles OG bay tan l, lè nou ap fè live li toujou la, se li k ap pataje, se li k ap fè kòmantè, èske w konprann? Ebyen, m gon sansasyon, m gon anvi pou m ap di kèt, fòk mwen ede misye. Paske misye la, e se sa m pran ladan l, ansanm avèk ti jèn sa k rele Kardashian. Sorry mezanmi si m fè bak la, paske se egzanp n ap pran. Ansanm avèk Kardashian. Kardashian se youn nan nèg ki bay love li ak kè, ki te bay radyo, m ap di sa klè, ki te bay radyo televizyon Ann Pale Atis love ansanm avèk kè. Donk, nou menm tou, nou ba l love la ansanm avèk kè men, nan tout DJ, tout pwogram, tout kote nou ale, m èske w konprann, flate yon seri de chilyen pou n pa menm, ki nou sa yo pa menm nan ran nou, èske w konprann, padon, tout moun se moun, ou pral nan kahon nan kanmenm, men gen yon nivo w ye, gen yon nivo moun nan ye, èske w konprann, se konsa, nou konn sa deja. Se vre ke tout moun se moun, men nivo sosyal la nou konnen dèfwa kijan l ye. Men ap flate yo, rejwenn yo, mache avèk mizik, fè nèg yo woule mizik lan, paske se yon ti jèn ki te bay radyo Ann Pale Atis valè, li konn ap sot travay, li mete telefòn li sou live la jiskaske live la fini, l al dòmi. Sa vle di, omwen li te sousye, dèfwa lè l pantan, l fè yon kòmantè, donk li sousye, yon nèg konsa ou pa ka pa pale de li. E menm lè la, pa egzanp, jounen jodi an, misye pa moun ki m panse ki fokis, petèt gen dwa travay, gen dwa lòt bagay, ki fokis sou Ann Pale Atis lan, men kanmenm, ou pa ka bliye sa nèg la te konn fè pozitif pou sistèm nan. Èske nou la ansanm avèk mwen? Donk, kounye a, Defles, èske omwen Defles konekte, deside konekte tèt li ansanm avèk de moun ke l konnen ki ka sipòte l, ki ka oryante l tout bon vre? Misye gon pakèt nèg Chili la a ki pa fè sa. Gon pakèt nèg Chili ki pa deside envesti nan tèt yo. Lè w se yon jèn atis ki gen talan konsa, ou dwe se moun k ap envesti nan tèt ou an. Èske Defles OG, ti jèn sa a ke nou ap gade sou ekran m nan la a, men ni, banm mete nou gran ekran pou nou ka wè ki moun m ap pale a, men ni, men ni, men m mete l sou gwo ekran pou nou ka wè ki moun m ap pale a, èske misye deside tout bon vre envesti nan tèt li pou omwen li mete l nan pozisyon ke l ta dwe ye a? E aprè, donk, aprè kounye a la, aprè epi misye a, èske misye pran egzanp kounye a? Kiyès k avè l? Kiyès ki pa avè l? Kiyès ki ka mache ansanm avèk li tout bon vre? Pou l di kèt, ekip sa a, se ekip sa a k ka mache ansanm avèk mwen, m pa ka pèdi ekip sa a. Si m fè ekip la yon bagay ki pa bon, ebyen ban m gade kòman m ka retounen m sou ekip la, m di, e, ekip,